Bonswa, kòman nou ye? Nou anfòm? E se Maestro Dency. Bon, m jis vini avèk videyo sa pou ke mwen moutre nou kòman peyi sèvi. Se pa paske m di Ayiti pa peyi. Men m vle di nou ke pa bò isi yo sèvi avèk lwa e prensip. Nou konnen ke kowonaviris, se te youn nan eleman petèt ki kraze peyi an, se te youn nan maladi ki kraze mond lan. Repiblik Dominikèn te destabilize akoz maladi kowonaviris. E sesi, aprè, se pa paske peyi a fin bon, men yo jwenn yon konsansis pou yo fè eleksyon avèk Danilo Medina. Bon, finalman rive ke gen plizyè pati nan eleksyon, men m ap di nou ke nou pral kontinye wè kòman peyi sèvi, kòman peyi fonksyone, se pa Ayiti. Se pa paske nou pa t ka fè l konsa, men petèt mantalite nou, nou malad. M ap di ou nan moman sa, ann al fè l ansanm avè m. Al klike sou videyo a, peze ti klòch lan pou notifye, ban m abòne an. M ap kite nou, e pou yon ti poz, n ap tounen. Ok, nou de retou. Tout moun ta renmen konnen kisa k pral pale, de kisa n pral pale, e de kisa ke n gen pou n pale. Te gen Gonzalo, prezidan pouvwa ki se pati Liberasyon Dominikàn, PLD. Te genyen tou Leonel Fernandez, Fòs du Pèp. Epi te genyen lòt 2 kandida tankou Guillermo Moreno Garcia, Jean Cohen, e pou m site dènye kandida se Ismael Reyes Cruz. M panse ke kandida sa yo te patisipe nan eleksyon. Men n ap pral pale de 3 potansyèl kandida ki te genyen, ki se Luis Abinader, pati PRD a, ki se pati revolisyon, revolisyon modèn, e n ap pral pale de Gonzalo Castillo, pati Liberasyon Dominikèn, ki se PLD, e Leonel Fernandez, FP, ki se Fòs du Pèp. M panse ke se yon eleksyon ki te genyen 3 potansyèl kandida, kote ke plizyè ane de sela, te gon pati ki t ap domine, ki se pati PLD a, ki se pati Liberasyon Modèn. M panse ke pèp la jije ke esansyèlman sa yo t ap tann de kandida sa yo, yo pa jwenn li. Yo pa satisfè, men yo pran desizyon pou ke yo fon revolisyon nan yon plenn è, nan yon plenn maladi, pou ke yo chanje, chanbade pati ki te sou pouvwa. Ki se Danilo Medina, ki te prezidan pati revolisyon, pati Liberasyon Dominikàn. M panse ke eleksyon fèt 5 jen pase a, ebyen, Luis Abinader pati PRD a, Pati Revolisyon Modèn nan, ebyen eli kòm prezidan de la Repiblik Dominikèn. M panse ke tout moun konstate l. E ou pral viv ansanm avèk nou pou ou pral gade ke kote pèp la ap enjoy li, tout moun ladan l. Si ke w pa kontan, ou pa kontan. Men nou menm nou ta dwe pran sa kòm egzanp ayisyen pou nou wè kòman yon eleksyon fèt yon jou, nan menm jou a yo bay rezilta, anyen, pa gen anyen kraze, sèlman tout moun ap fete. Ou menm, ou ka kontribye nan rekonstriksyon Ayiti a. Se men kòman w pral fè l, se kijan w pral fè l. M panse ke tout moun ladan l, ann fè l, ann met men n ansanm, nou ka fè l tou. Men ann panse avèk peyi nou pou ke n ka fè plis bagay. Ann gade videyo a ansanm, ann gade ke sa n gen pou n fè, tout bagay ke n gen pou n fè, n ap eseye fè l, n ap fè l de nòmalite, de tout jan n ta dwe fè l, pou ke nou fè sa ke n ta dwe fè l nan bon jan pou ke n dote peyi nou de yon peyi legal, de yon peyi lwa. Isi, m panse se, malgre yo di ke lwa pa respekte, sèt, men nou konnen ke lwa yo respekte paske eleksyon fèt, li fini, pa gen pyès plenyen. Nou ka fè l tou, Ayisyen. M panse ke depite nou yo, senatè nou yo, prezidan peyi nou yo, y ap gade sa, yo dwe kopye sou sa. Mwen menm m renmen kopye sou sa ki bon. Ebyen ann amize nou, ann gade sa ansanm, e ou menm w ap kontan, w ap wè, esansyèl la li nòmal. Men m ap di w sa, pa bliye ke abòne ak chanèl la, ki se Twoup Lakay Konnen, Maestro Densy ki t ap fè tout travay sa yo pou nou. Kontinye abòne nou, kontinye ba nou like la, kontinye kòmante videyo nou yo, epi pataje yo. M pa rete plis, M panse ke nou te vle pataje sa avèk nou pou wè.